mesye, pou dat m chita la menn m pa ka jwenn yon nèg m lage yon manto nan kòlèt li. Eet. Lage yon manto nan kòlèt li la m voye l al mouri. Yo, mwen FG a gen la menm. Oh, original. Depi anba m. Ah. M ap gade w la mwen ap panse. Plen m ap plen m chita la pou kò m menn. Sa k pase? M ap panse a yon bagay la menn. Bon, ou konnen l deja depi w chita ou pa ka pa jwenn yon grenn nèg. Ou pa t konn bagay sa non? Sa l ye la menm? Oh oh. Epòk lè Kobe te mouri a tout pitit li nan avyon an. Nan lanmè a? Oh oh. Basketè a? A ou pa egare? Oh, pa fè sa mwen. Met nan pòch ou. Deja. Sa w konnen ki pase? M te nan avyon sa a menm. Sa k pase? M nan avyon an. M ale, m chita konsa. Tankou menm, sa se pitit Kobe a, sa se mwen menm, sa se Kobe. Oh oh! M wè avyon an li pral esploze konsa. Ha! M ba, m pase m pran pitit Kobe a. Pou m vole ansanm avè l, Kobe rale l. Ou konprann? Li rale l. E non elastik ki te nan men l, li rale l. Ah! Li retounen vin jwenn li. Oh, oh, e sa k fè pitit Kobe a pa sove, monchè? Anben l pa anyen non, li te gen menm kontra boule a papa l. Li fon sèl a papa l? E se vre? Oh, oh, m pral esplike w yon bagay. Di m non. Lè m gen bon sans mwen, kote ou konnen m al retwouve m? Anndan yon kav. Sa poko anyen la. M pral di w. Sa poko anyen la. Ou konn sa k pase? 2010. Ki se 12 janvye. 12 janvye, monchè. 12 janvye. Oh, oh. Epi. Ah, monchè. M te gen randevou a prezidan. Wè. Ou konnen mwen menm, m se yon endikape, m se yon kokobe. M viv de pouvwa. Wi, wi. Epi nòmalman. E sa k ap fè it kounya menm? Ok. Epi m al kot prezidan. Lè m al kot prezidan, m te gen randevou pou misye te ban m yon chèk. Lè m parèt bagay, m kòmanse planifye a misye, misye ap siyen pou l ban m chèk la bagay. Wè, wè. Epi, lè m gade, m tande goudou, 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 goudou. M di, oh, sa k gen la? M di, m pa konprann. Epi, lè m gade, m di, oh, prezidan, yon bouldezè ki deyò a, li di, sa w gen la? M di, oh, ou pa tande, ou pa wè? Lè m voye je m anlè a, m gade, m wè FG, m p ap ba w manti, baz. Yon gwo, gwo tonton bout mi k ap desann, li tonbe sou mwen. Yo, sa w konnen papa? Lè m gade m wè, mwen fon bò, m fon bò, tout bagay mwen fon bò. Trip ou vole se yon vole. Yo, m di w, trip mwen fon bò, kaka m fon bò, fwasi m fon bò. Epi, m fon ti hii, ou konnen. Epi m di, wè m ap gade la a kanmenm, fò m gen bon sans mwen. Lè m gade bagay, m fè hap! M rale pwent mwen. M pran trip mwen, hii! Ou rale trip ou. M hii! M rale fwa m, m rale trip mwen, m fè hii! Epi lè m gade, m vin gon ti bon sans, m fè hii! Lè m gade ki bò konnen m jwenn mwen, yon simityè. Woy fout, m ale. Ebyen mwen m ap ret la, wi. Oh oh, sa k genyen menm? E li k konn bay manti, nèg yo bay pou mwen FG a. Nèg sa yo e krèy yo pran, wi. Touye misye a manti tou. Yo, sa k gen la? Ou krezi a menm? Mwen krezi frè sa e frè. Junior mwen te di m yon mesaj la talè a la bòdè. A misye di w la menm? Bon, misye di m, nèg ki rele krezi a, m tande lè tranbleman de tè a, on gen yon bout mi k tonbe sou li, li pa mouri. Tranbleman de tè kisa l te ye nòmalman? Pandan m te nan palè a ansanm a prezidan an. Epi, yon gwo bout mi, pi gwo bout mi ou wè k devan palè nasyonal la. E sou mwen l te sot tonbe wi. Li tonbe sou w, sa w fè? M pran tout trip mwen, tout bagay mwen, m fè yo fon sèl. Epi apre sa m revini, kisa, kòman l te ye? Anben si m, oh, anben, si m fout yon bal nan tèt w ap revini?